Lè a te rive pou Seyè a te fè pwofèt Eli moute nan syèl nan yon toubouyon. Eli ak Elize pati ansanm. Eli di Elize konsa. Ou mèt rete isit la, tande, paske Senyè a ban m lòd pou m al Betèl. Men Elize reponn li. Mwen pran ou menm ansanm ak Senyè ki vivan an pou temwen. Mwen p'ap kite ou ale pou kont ou. Se konsa, yo pati ansanm pou lavil Betèl. Men yon gwoup pwofèt ki te rete lavil Betèl vin kontre Elize. Yo di l konsa. Ou pa konnen Seyè a gen pou pwomèt ou a jodi a? Elize reponn yo. Mwen konn sa, wi. Men nou menm, nou pa bezwen di anyen ankò. Apre sa, Eli di Elize. Koulye a, ou mèt rete isit la, tande, paske Senyè a ban m lòd pou m al Jeriko. Men Elize reponn li. Mwen pran ou menm ak Senyè a pou temwen, mwen p'ap kite ou ale pou kont ou. Se konsa, yo pati ansanm pou lavil Jeriko. Yon gwoup pwofèt ki te rete lavil Jeriko vin kontre Elize. Yo di l konsa. Ou pa konnen Senyè a gen pou pwomèt ou a jodi a? Elize reponn yo. Mwen konn sa, wi. Men nou menm, nou pa bezwen di anyen ankò. Apre sa, Eli di Elize. Koulye a, ou mèt rete isit la, tande, paske Senyè a ban m lòd pou m al bò larivyè Jouden an. Men Elize reponn li. Mwen pran ou menm ansanm ak Senyè ki vivan an pou temwen. Mwen p'ap kite ou ale pou kont ou. Se konsa, yo pati ansanm ankò. 50 nan pwofèt lavil Jeriko yo t ap mache dèyè yo. Eli ak Elize rete bò larivyè Jouden an. 50 pwofèt yo menm rete yon ti distans lwen yo. Eli wete gwo rad ki te sou li a. Li woule l, li frape dlo a avè l. Dlo a fann de bò. Eli ak Elize janbe lòt bò larivyè a san pye yo pa mouye. Lè yo fin janbe, Eli di Elize konsa. Di m kisa ou ta vle m fè pou ou avan Bondye pran m. Elize reponn li. Mwen ta renmen resevwa yon pòsyon doub nan lespri ki sou ou a. Eli di li. Sa ou mande a pa fasil. Men, si ou wè m ak je ou lè m ap kite ou la, w a jwenn sa ou mande a. Men, si ou pa wè m, w a konnen ou pap jwenn li. Yo t ap mache ansanm, yo t ap pale youn ak lòt, lè yon cha dife ak yon chwal dife vin nan mitan yo, epi li pote Eli monte nan syèl la nan yon gwo toubouyon. Lè Elize wè sa, li rele, li di. Papa mwen! Papa mwen! Ou menm ki te tankou yon gwo lame pou pran defans pèp Izrayèl la, ou ale! Epi Elize pa wè Eli ankò. Yon sèl lapenn pran Elize. Li chire rad ki te sou li a fè de moso. Lèfini, li ranmase gwo rad ki te sòti sou zepòl Eli tonbe atè a. Epi li tounen. Rive bò larivyè Jouden an, li kanpe. Li frape dlo a ak rad ki te sòti sou zepòl Eli a. Epi li di byen fò. Kote Senyè a, Bondye Eli a? Li frape dlo a yon dezyèm fwa ak rad Eli a. Dlo a fann de bò. Elize janbe lòt bò larivyè a. Lè pwofèt Jeriko yo ki te pi devan an wè sa, yo di. Lespri ki te sou Eli a vin jwenn li. Yo bese tèt yo jouk atè devan l. Yo di li. Koute! Gen 50 nan nou la a, se vanyan gason. Kite n al chèche mèt ou a, ou pa janm konnen Lespri Bondye a ka pran l lè li lage l nan yon mòn oubyen nan yon fon. Men Elize reponn yo. Non, pa voye pèsonn dèyè l. Men, yo kenbe tèt avè l jouk li di yo. Bon, nou mèt ale. Se konsa, yo voye 50 moun al chèche Eli. Yo pase 3 jou ap chèche l, yo pa jwenn li. Yo tounen al jwenn Elize ki te rete ap tann yo lavil Jeriko. Elize di yo. Mwen pa di nou nou pa t bezwen ale? Moun lavil Jeriko yo vin di Elize. Mèt, lavil la bati nan yon bon pozisyon jan ou ka wè l la, men li fè tè a pa ba l anyen. Elize di yo. Pote ti gout sèl nan yon bòl tou nèf ban mwen. Yo pote veso sèl la bay Elize. Elize moute nan sous la. Li voye sèl la jete nan dlo a. Lèfini li di. Men sa Senyè a di, M ap netwaye dlo sa a. Li p ap janm touye moun ankò. Ni li p ap fè tè a rete san donnen anyen. Depi lè sa a, dlo a vin bon jouk jounen jodi a, jan Elize te di l la. Elize kite lavil Jeriko, l al lavil Betèl. Li t ap mache sou chemen an konsa, lè yon bann ti gason sòti lavil la, yo pran pase l nan betiz. Yo t ap rele l. Al fè wout ou, tèt chòv! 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 Elize vire, li gade ti gason yo. Li ba yo madichon nan non Seyè a. Lamenm, yon gwo lous sòti nan yon rak bwa. Yo dechapiye 42 nan ti gason yo. Apre sa, Elize ale mòn Kamèl. Lèfini, li tounen lavil Samari. Istwa sa a, nou jwenn li nan 2 Wa chapitre 2. Ou menm, si sa enterese w, abòne avèk chanèl la pou w kapab jwenn plis toujou.